Ok, kounye a, tribinal. Kounye a, wi. Kounye a, e, nou gen, e, Toby. E, Toby, nou konnen pral lage yon album tou. E, album sa ap soti kilè? Monchè, w ap fè m wont la kounye a la. Se nan mwa sa, nan mwa sa. M konnen nan mwa sa, wi, but. 12 out. Oh, l soti deja? Oh, jodi a 14. Men soti deja? M pa konnen non. Oh, ebyen si soti deja monchè, m pral tande bagay monchè. M tèlman ap travay m bliye tout lè mwen menm. Gwo fanatik Toby m ye menn. M pral tande, m pral, si w di m li soti kounya la, m pral gade tout apre sa. Ah bon? Oubyen n ap fè reyaksyon sou yo okou. M ka pa tande l tou wi. M al tann nou fè reyaksyon sou yo. Album nan poko soti. Li poko soti? Ah, ebyen ok. M ta di mwen k ap soti. Kilè li di ap soti? M t ap konnen tou monchè, m follow misye tout bagay monchè, depi misye lage bagay la m ap konnen. Li poko soti. Li poko soti? Ok. M lage sou sa, m lage sou sa. M ale. Ni. M pa di m byen verifye non, m pa kwè. Se vre, on jeni. Sus Beat. Nou tande se Sus Beat k ap mix. Mizik se tout sa m posede, se tout pasyon m obsede, men l s on pwazon k ap ravaje tout andedan m. Ay Bondye, mizik ban. Misye, misye. E misye ban m on ton on atis ke m konn abitye tande deja, men se pa nan nouvo non, plis se sou bon ansyen. Ayisyen oubyen? Ayisyen. Ayisyen. Konsa. Ton an. Menm depi m tande Toby, m gentan wè Toby. Yeah, m konn. Non, ton an, ton an. Ton an? Monchè, misye, se pou chante misye konn chante, jan w di a menm, misye konn chante menm. Misye konn chante. Ènmi m pa sonje mizik fè pil medam plonje pran m pou gwo chantè m pa kanje gad on doulè. So m ap swiv. Se 1. Canje. Oh. Reginald Cangé. E konsa, e konsa misye chante vre. Reginald Cangé. Reginald Cangé? M pa twò. M pa tèlman kòmsi like. M pa twò konn twò bagay de. You know, m konn ap tande mizik. Reginald Cangé fè konpa. Yeah, non, m konn ap tande, m konn ap tande mizik misye, but m pa vrèman. Ah, vokal jan. M pa vrèman kòmsi like. Jan Reginald konn chante vre. E konn bay misye yo. Yeah, yeah, m pa ka di. But monchè, misye ap byen pase la. M renmen, m renmen. M renmen jan misye antre. Gad on doulè. So m ap swiv batman kè m lè m pa jwenn kik. Adon kè m pa fèb pou it. M just satisfè dezi m. Pa mele m, pa mete m nan zen m pa kare. E pa pou dat ze a kouve. Sonje li m sonje ni. Toujou ap swiv batman kè m lè m pa jwenn kik. Adon kè m pa fèb pou it. M just satisfè dezi m. Pa mele m, pa mete m nan zen m pa kare. E pa pou dat ze a kouve. Sonje li m sonje li. M pa nan. Gade, m te wè yon ti bout sou Instagram. Yo, tèlman ap travay, men m pa tèlman. Oh Jezi, gade sa m ap rate. Chèche bòs pou m shine. Ba misye love la kounya la pandan m wè. Non, gade sa m ap rate, gade sa m rate men. Ba l love la, w ap zèl li, w ap cash app li. Ba l like la men. Mwen gade men. Depi kilè sa soti la? 4 jou wi men. Non, gwo Irène Vera wi. 4 jou men. N ale non. Alright, just play. Attendez, m ap ba misye. Sonje li m sonje li. M pa nan chèche buzz pou m shine, ni kopye mikos pou m star. Lavi m s on punchline, ou ka twouve m dwòl, m a goch m konn sa. I know. Yeah, ti linèt pa janm pap met on dalgo linèt, did you know? Entènèt tounen tribinal, MC. Nèg ka fè kaka, fè kaka, on jis pou blow on lòt, so pa gen estim. Nan medyokrite a gon pakèt team. Medya online se game nan nan fè pwomosyon pou on dal besti. Epi sa k pa konn rap ap comment ap tweet, nèg ap diss on lòt pou on lòt, menm lè w blende 10, yo pa konn kisa k geek. E yo hip hop te toujou street ak tweet. Nèg ap fè milyon views, lari an pa konn mizik lan, sa tris, atis. Pa fin pale de rap. Ah, Nèg la fè milyon views. Lari a pa konn mizik lan. E de kiyès w ap pale? Ah, nou pa pale de misye nan video Toby a, frè. Ok, nou pa Non, pou kiyès? Nou wè, nou tout wè kiyès. Ok, nou tout. Ou wè l, ou wè l, mwen wè l, li wè l, li wè l tou. Ok, ok, ok. Bon, m di w, bon, m di w bagay. Ok, ok, ok. Mwen menm, pandan l di sa, sa k vin nan tèt nou tout la, e sa k vin nan tèt mwen tou. Yeah. Ok? Nou tout wè. Bon, bon, poko, poko, poko. Nou tout wè. Gon bagay m te wè, e sou Instagram, e m ap site non l, paske m oblije, e pa non, e sa n panse a non. Bon, m te wè gon bagay avèk Fantom. Ok? M pa konn si se, sa se yon bagay sou Fantom tou. Paske lè Fantom lage mizik, ou konn lè l fè milyon views tou, but li pa konn mizik, anpil mizik Fantom tou. La, li pa vrèman konn mizik la yo, ou konprann? But non, but m te wè yon video kòmsi la yo mete ti beef li menm avèk Fantom. But m pa konn si se te tout bon. M pa konn si se fan ki fè l. Fantom, depi kilè Fantom fè mizik ki gen milyon views? Non, m just di w, m pa konn si se fan ki fè l. But ti bagay ap reponn. Men se, ti bagay ap reponn. E panse m panse, m pa konn si se tout bon, ou konprann, but. Ti bagay ap reponn. Sa m kwè la tou. Non, m panse, m pa kwè de Fantom. Fantom pa, chan gad sa. Fantom pa kapab devan Toby. M pa kwè Fantom fè mizik pou hit ankò. M panse, m kwè Fantom fè mizik kon paske l renmen mizik. Yeah, mizik. Aktyèlman, misye p ap mennen, li p ap. Yeah. But li still gon respè nan game nan, ou konprann? But yeah, but, yeah, but Toby, baz, non, misye pa ka kanpe devan Toby, monchè. Epi sa k pa konn rap ap comment ap tweet, nèg ap diss on lòt pou on lòt, menm lè w blende 10, yo pa konn kisa k geek. E yo hip hop te toujou street ak tweet, nèg ap fè milyon views, lari an pa konn mizik lan, sa tris atis. Pa fin pale de rap, si w pa viv li, ou pa ka fon ba, ou pi cho nan deba, ou pa real G. Si tout moun te nan plas yo, t ap gen plas pou tout moun, pa deplase pyon m kou pèsonn, fòk jeni an pase lwil G. I'm Toby, m pa sanble ak kenn rapè, m vin ak pwòp stil mwen, m stil pwòp, so pa konpare m ak kenn watè. M son grenn verite, no game mantè. E vre, e vre. Paske kòmsi si w ap panse byen la, pa gen nèg ki ap fè rap rèd jan misye. Non, se pa pou rap rèd sèlman non. Fason, paske, kon pa bliye ke kòman Toby toujou chante. Yeah, li toujou chante. Toby, se pa kounya Toby vin avèk bagay chante sa. Anpil mizik li ekri tou. Yeah, voilà. Kòman Toby se kounya ap eseye, but misye te gentan ladan deja. Lè m di w rap rèd la, kòmsi like, misye kòmsi li vrèman kòmsi montre w, hey. Yalè l ap fè rap, li fè rap. Yeah, li fè rap, li fè rap. Yeah. Lè l vle rap, li rap, li rap. Yeah, misye real. Sou beat ap ban beat, m ap ba l mizik e sou chak beat m fon krim lapè. Yo, wout mwen an long, si w wè m poko rive, paske m prale pi lwen pase w, sa k rive w e vi prive w. M pa gen pou m egri pèsonn, dayè m p ap drive, kenbe respè w pou ou, si se sèl nan DM, sèl nan prive. An, m son atis ki tizè, men plis atis pase m tizè, sa k sou moun souvan di m rasis, atis. M gen moun pa m, m pa oblije moun tout moun. M fè mizik pou tout moun, klasik pa fèt pou tout moun, atis. Yo, m ka fè ti djòlè sa, nan milye a m se Zidane, lòt jwè yo mekonesab. M pa fè sa tout moun ap fè, m just fè Toby, orijinal, yo konnen sa. Will toujou rekonès real. Yeah. M just fè Toby. Yeah. Konsa m di w, misye pran tout Toby a tankou se yon tandans li ye. Yeah, Yeah, voilà. E li toujou itilize non l nan ti sans, nan mizik li yo. Li kòmanse la pou l flex son fason. But non, misye ka fè sa. E l ka di sa tou, misye ka di sa tou. M ka fè ti djòlè sa, nan milye a m se Zidane, lòt jwè yo mekonesab. M pa fè sa tout moun ap fè, m just fè Toby, orijinal, yo konnen sa. Will toujou rekonès real. Yeah. Non, fanatik Messi m ye mwen menm. Ok, but fanatik Brezil mwen ye. Mwen paske mwen renmen Neymar, Neymar e jwè pa m. Mwen renmen Neymar, but pa fanatik Brezil. Mwen menm m fanatik Brezil, but mwen renmen Messi. M kontan Messi te genyen l. M te kontan pou Messi. Paske l te genyen l la. But kounya la mwen m bezwen Brezil la an avan. E pa Brezil m bezwen an avan menm. M ta renmen pou Neymar Yeah. Pran twofe sa. Yeah, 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 yeah. Depi l pran. K ap ravaje tout andedan m. Ay Bondye, mizik ban m ènmi m pa sonje. Mizik fè pil medam plonje. Pran m pou gwo chantè m pa kanje. Gad on doulè. Pou mwa sa, Baky. Epi Toby. Non, misye. Pa gen lòt, pa gen lòt. M renmen, m renmen. Poko gen lòt. M renmen setup la nèt. Wè tanbou a, wè bagay studio a, wè like kòmsi se. Gon pakèt ti detay, gon pakèt ti detay fò w pran swen pou gade yo pou wè yo. Yeah. But hey, Anyway, Toby, génie, man, hey. Non, sa, wè sa. Wè sa, wè sa pa gen pale anpil. Non, depi Toby menm, m deja apwouve, man. Non. M pa tounen pou granmesi. Pa tounen, sa ye. Non, lè nou voye, m pa tounen pou granmesi. Oh, misye te gentan ale, misye te gentan ale, nou konnen vin nan, vin nan, vin nan Toby a. Toby nan kay la la. Ah, monchè. Bon, hey, mwen, m ba l, m ba l, ah, m pa bezwen al nan gri Toby menm. Toby 100% mwen menm pou mwen. Toby a, Toby bagay pa m, ou konprann? But hey, n ap tann pwojè a, ou konprann, n ap tcheke l tou, ou konprann, Baky, n ap tann tou lè de, so. E kounya n ap pale Toby, but hey, fè n konnen sa w panse nan comment lan yo, e sa w panse de Toby, man. Toby l ye. Li rèd. Toby k ap mennen. Toby Baky. Toby Baky tou lè de nèg sa yo. Antouka, e nou pa gen bagay nan men nou, wi. Out, septanm. Youn dèyè lòt. E n ap tann yo, wi. Ah, yeah. Alright.